Bonjour. Bonjou, madam. Se pou antretyen danboch la. Mèt chita. Se kijan ou rele? Saintil Mikelda. Te se ou? M te voye CV a deja. Konbyen tan? M panse sa fè anviwon 2 mwa ke m te voye l. Ki pòs ou te ye? Sekretè. Dakò. Se jodi a direktè lan te ba w randevou? Egzakteman. Dakò. Dakò, ou mèt chita lòt bò epi m pral kote l, m a di l ke l gon moun k ap tann ou. Mèsi. Dakò, bye. Direktè, gen 2 bèl timoun k ap mande vou deyò a la bon travay wi. Kòman w wè yo menm? Gon sexy epi gon lòt ki trè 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 anfòm. Sa m renmen avè w la, ou konn pou di sexy avan. Men fè sexy a pase avan. Fè sexy a pase avan pou ou, ebyen m ap voye l pou ou. M ap tann li. Ebyen ok, dakò direktè. Antre. Bonjou, mesye. Bonjou, mademoiselle. Se pou pòs la, pou pòs sekretè la. Dakò. Èske ou ka fè nou pale nou yon ti peu de eksperyans de travay ou, ki bò ou etidye, tout sa? M fini tout etid mwen Jakmèl, nan yon sèl lekòl, 14 an nan yon sèl lekòl. Apre sa, m te etidye syans administrativ, apre sa ankò daktilografi et autres. Sa fè deja 3 zan ke m ap travay antanke sekretè deja. Bon, lè m gad dosye w la, bon, ou chaje konpetans, se vre. Administrativman, nou kapab di dosye w la akseptab. Men, direktè a gon jan l jere biznis li. Administrativman? Antrepriz lan, wi, administrativman. Ou konn jan vi a ye, tout moun se vre, tout moun sou bras. Dayè wi, ou se yon bèl timoun. Ou ka, lè w ap pale de dil, èske ou ka pi klè? Èske m ka pi klè? Bon, sa ka rive, m ka gen yon bèl sekretè konsa nan biwo a. Men m ka vle sekretè sa nan vi m tou, poukwa pa? Ou ta vle sekretè a nan men w? Wi. Mesye, èske ou ka pi klè toujou paske jiska prezan m pè konprann. Dayè, ou se yon bèl timoun, se vre ou te ka vin travay isi a n ap peye w, men ti kòb yo pral peye w la, se yon ti kòb m te ka ba ou san w pa travay menm. Mesye, silvouplè, mwen bezwen travay. Bon. E dil w ap pwopoze m nan, li pa bon pou mwen. Nòmalman. Lage m, ou lage m, lage m. Fò w aprann respekte moun wi. Vagabon ti chòt. Se vagabon abiye a wi. M te di m ta fè w respekte moun. Ou pa menm gon manda nan men w menm non. Paw la vrèman bèl.